Kèlkeswa kote w ye, rete branche sou Trangle Boys Info TV News. Nou menm, nou pa fè nouvèl, nou bay nouvèl, nouvèl nasyonal e entènasyonal san fòs kote. Zanmi oditè ki konekte nou toupatou nan peyi Dayiti, tankou nan entènasyonal la, gwo bonswa pou nou tout. Mèsi enfiniman dèske w chwazi Ayiti pou kapab enfòme w. Gwo nouvèl ki domine aktyalite a nan peyi Dayiti, Sekretè jeneral adjwen Nasyon Zini an remèsye peyi Angletè ki bay 7 milyon dola nan lide pou kontrekare gang ame yo, ede Lapolis Nasyonal Dayiti. Sekretè jeneral adjwen Nasyon Zini an, Bryant Nicole mande tout peyi ki manm caricom pou yo kapab felisite, chante lwanj pou peyi Angletè ki vle ede peyi Dayiti atravè caricom. Nan sans sa, sekretè jeneral Nasyon Zini an, Bryant Nicole, estime se yon gwo jès ki ekstrèmeman enpòtan. Konsèy prezidansyèl tranzisyon an nan yon enpas difisil, malgre tout pati politik deja siyen antant politik lan, yon dokiman ki al jwenn ansyen premye minis ayisyen Ariel Henry ki anpeche sou plan entènasyonal, yon dokiman ki al jwenn egalman caricom nan selon tout enfòmasyon ki disponib, ansyen premye minis ayisyen Ariel Henry derefize siyen dokiman an, selon pratikman menm sous lan, premye minis ayisyen Ariel Henry ap fè anpil demach bò kote kominote entènasyonal lan pou l kapab retounen nan peyi Dayiti. Men sepandan, dokiman antant nasyonal ki jwenn antre tout pati politik pou gen yon konsèy prezidansyèl tranzisyon 9 manm ki rive monte an dokiman nan men an premye minis Ariel Henry, dokiman sa egalman nan men caricom jiskaprezan nad marinad. Fòs miltinasyonal yo poko janm deside kilè egzakteman y ap antre nan peyi Dayiti, alòske gang yo ap tèworize popilasyon ayisyèn nan nan plizyè katye popilè, kit se swa nan Dèlma, Petyonvil, Montay Nwa, kit se swa nan Vivi Michèl oubyen nan lòt zòn nan kapital Pòtoprens. Bandi achte tout zòn yo lajan kontan, e jan nou konnen deja se 80 pousan de tèritwa ki sou kontwòl gang ame yo. Lapolis Nasyonal Dayiti ki gen misyon pwoteje avèk sèvi atravè pòt pawòl yo, Garry Desrosiers konfime gen anpil bandi ki rive pèdi lavi yo, men sepandan yo pa bay chif egzakteman. Garry Desrosiers, yonn nan pòt pawòl enstitisyon PNH la nan peyi Dayiti, reyafime volonte pou kontrekare gang ame yo pandan l swete jwenn yon fwa ankò bon jan kolaborasyon bò kote popilasyon ayisyèn nan. N ap raple w si w fenk branche w ap swiv yon tranch nouvèl politik sou peyi Dayiti. Liy ki pote non avyon ki pote non Sunrise Airways e konfime yo monte pri avyon yo pa le fèt ke gen anpil anpil ensekirite nan peyi Dayiti. Philippe Bernard fè deklarasyon pou montre ke avyon Sunrise Airways ki monte pri yo se pa le fèt ke genyen twòp twòp ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Se la n ap kanpe avèk ansanm enfòmasyon ki domine aktyalite a. Anvan nou ale, Konsèy prezidansyèl lan jiskaprezan pa janm rive enstale piske dokiman al jwenn ansyen premye minis Ariel Henry ki pa vle siyen, selon yon sous ki merite anpil konfyans. E fòk nou presize plizyè kote andan peyi an gen de mouvman de pwotestasyon an seri ki ap fèt pou aklame ansyen rebèl Guy Philippe ki te pran lèzam kontre ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide nan lane 2004. Jan nou di w deja, Guy Philippe ki t ap pwone revolisyon plizyè kote andan peyi an, kit se swa nan kapital Pòtoprens, kit se swa nan Wanament, kit se swa nan Grandans peyi an Jeremi, gen anpil mouvman de pwotestasyon ki ap fèt an favè Guy Philippe k ap reklame pou kominote entènasyonal lan kapab ba yo Guy Philippe kòm prezidan tranzisyon an. Se la n ap kanpe, nou pap Jean Sévère. Mèsi bokou entènasyonal, mèsi bokou Sendomeng, mèsi bokou Kanada, mèsi bokou Ayiti. Abòne avèk chanèl lan pou nou pa rate anyen. Non pa m Jean Sévère nan kad lyezon antre Ayiti avèk kominote entènasyonal.